Bonjou coach Réjouis, kòman w ye? Gras a Dye m anfòm, kòman w ye la? M salye w, m salye tout fanatik MZ Info yo. Kòman nou ye, n ap kenbe? N ap kenbe. Coach, èske w deja pare maten la pou al afwonte ekip advès la? Si se pou pare, nou plis ke pare. Nou plis ke pare paske deja nou gentan rive an final. E rive an final la se pa yon kado li ye. Donk m panse mwen menm mwen prè, menm jan coach Caleb prè a, mwen prè pou nou livre yon bèl batay. Deja m wè w gen mayo k make chanpyon wi. Èske nan tèt pa w ou deja chanpyon? Chanpyon se sèl twofe yo poko ban mwen. Sèl twofe yo poko ba ou? Sèl twofe yo poko ban mwen, chanpyon deja pou mwen menm. Mwen chanpyon. Men ekip advès la, li pa yon ti ekip piti non, sa w panse? Wi, avèk anpil respè. M gen respè pou coach Caleb epi m gen respè pou jwè yo tou. M konnen se yon batay, se yon batay ki 50 50. Men antanke coach ekip mwen an, mwen konnen l, ok, avèk konfyans mwen, mwen konnen ke deja nou chanpyon. Men, kijan w wè eta moral jwè w yo? Si nou rive la, se eta moral la, eta fizik la. Paske pi gwo bagay la, se moral la k pou anfòm. Si moral la pa anfòm, fizik la pa anfòm, pa ka gen foutbolè. Ok? Donk pou mwen menm, m ka di w, deja nou prè, se siflè a n ap tann pou abit la di match demare. Men, si w ta gen yon mesaj ou ta voye bay advès la, se kisa l ap ye? Bon, ann di piblik la an jeneral, ann di piblik la an jeneral, pou advèsè la, m ka di advèsè la li menm, nou vini, se yon plezi. Se vre, gen twofe, gen rekonpans, men n ap vini pou nou jwe yon match trè fair play. Mwen menm, ekip mwen an vini pou nou jwe yon match trè fair play, avèk anpil respè ke m gen pou coach Caleb. Epi pa bliye, m se dirijan lekòl la tou. Donk m panse tou 2 ekip yo se pitit mwen k ap jwe ladan yo. Donk m ap di fanatik yo pou yo rete tèt frèt, avèk anpil fair play. Donk se yon foutbòl ki pral jwe, balon an bouton tout. Nenpòt nan nou ka chanpyon, men mwen m konnen avèk konfyans ke m genyen, asirans ke m genyen, pou mwen menm se mwen ki pral chanpyon. Mèsi bokou. Bonjou coach, kòman ou ye? Bon, nou anfòm gras a Dye. Bò kote pa w? M konnen la maten an la, w ap prepare pou final la la. Èske ou deja prè pou al afwonte ekip advès la? Bon, jisteman, tout planifikasyon fèt yè, motivasyon yo, e bon, n ap tann. Men, pa bò kote pa w, kòman ou wè motivasyon ye bò kote jwè yo? Bon, jwè yo detèmine, wi. Yo gon sèl vizyon, tout moun konn sa l ye deja. Men, èske w panse jodi a la, ekip ou a pral ranpòte final la? Bon, se foutbòl, nou pa ka kouri di l konsa. Depi ekip la rive nan final, sa vle di sa l vle di an. Bon, e nou menm nou pral defann sa n konn abitye defann, se viktwa nou. Men, kijan w kanpe ekip la pou maten an la? Menm jan ekip la ap kanpe, menm jan an l ap kanpe, e menm jan nou konn abitye kanpe an. Sof ke m gen 2 jwè ki fatige, paske jwè sa yo, yo t al jwe pou lekòl lan nan chanpyona entè eskolè k ap fèt nan zòn nan, nèg yo fatige, gen ki p ap kòmanse, men jan nou di an, menm fòmasyon. Menm fòmasyon, menm amou. Si w gen yon mesaj ou t ap voye bay advèsè la, se kisa l t ap ye? Bon, pou advèsè a rete enb menm jan avè m, paske m wè l ap fè anpil pwopagann, se foutbòl. E anpil fwa nou konn pran le dessus epi pi devan nou frape zòtèy nou. E m ta mande l pou li rete enb epi ann kontinye fè travay la. Mèsi. Dakò. Kòman w ye? Wi, nou anfòm gras a Dye. Èske w deja pare pou al afwonte ekip advès la? Bon, pou m byen di w, nou motive pou sa e nou pase pou sa, m ka di wi, nou prepare a 100 pousan, nou motive a 100 pousan. Deja m wè coach ou a gentan gen mayo make chanpyon, sa vle di kisa? Depi w wè mayo a make chanpyon, bon, m pa konnen, ou tou konn sa li ye deja, e chanpyon li ye, objektif la e chanpyon li ye. Men, li pa lòt bagay ke chanpyon. Pa bliye ou pral afwonte yon ekip advès ki vrèman fò, e sa pa vle di w anyen? E wi, sa di nou kèlke choz paske tou 2 ekip yo, depi nou rive nan final, petèt se meyè ekip chanpyona a pou moman. E nou pa ka souzestime ekip paske se pa pou kò nou n ap jwe sou teren an, nou tou 2 gen kapasite pou chanpyon. Sa k motive plis la ap bat e m kwè m motive pou sa. Si w gen yon mesaj ou t ap voye bay advèsè la, se kisa l t ap ye? Prepare w, prepare w paske Predator ap la. Dakò.